Humm. Maten an m leve m gon fòs ak yon enèji sou mwen mesye. Fouco, m pa bon ki peyi m wè e tiye yo bezwen tiye m. Ou gen fòs ak enèji pou ou. Fòs pou fè kisa? M santi m ta fouye kanal. Sa w di m la, ou ta fouye kanal, fouye kanal, fouye kanal. An kounye a ou tout jounen pou w ap nan fouye kanal, oh. Nou pral rele anmwe. M fouye, m fouye, m fouye, m fouye. Ah non, Fouco m konnen w ka fouye kanal vre. Men jodi a non m pa ka fouye kanal non. M te jou ta fouye, ou fouye, ou fouye konsa, m pa ka fouye kanal jodi a non. E konsa m di w lè w gentan prèt a kriye la a. Talè, talè pou w vin gwòs nan men m la, ou vin ban m pwoblèm la. Ki te mele m? Ki te mele moun dò w? Ah, lè w fini wa kou. Sa pa gade dèryè m. N ap wè kiyès k ap gen rezon. M pa nan paryaj avè w non manman, m gentan konnen w ap genyen wi, m pa nan paryaj avè w non. Tanpri pou mwen wi. M pa nan paryaj avè w. Ey, kot limena Sendomeng yo m rive wi. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Limena Sendomeng se mete fo mouda ak fo koko pou yo ka manje lajan blòdè. Bon deklarasyon w fè la wi. Yo tèlman bwè sipotadin, vant yo gwo pi mal pase pen ki pran twòp ledven. Kounye a pran alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Kenpòt ti mache fè yo te gentan bouke pi mal pase chat ki gen lawòk. Lè yo chita pye yo gwo pi mal pase pye bourik Sendomeng. Sa w di m la a? Bon sa k pi bèl la, tout ap chache yon dyaspora pou fil pou yo nan pwogram Biden nan. M pa konn sa k te voye yo di Biden ap ranmase epav. Ou pa dakò? Nan do di konsa se moun ki sa ki mesye yo a fè w lakay la. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ah, tout ap fout pa dakò. Fò pa fout lè la wè. Mwen ap fout pa dakò. Oh. Pa fout lè la wè kaka. Pa fout lè la wè. Pa fout pa dakò. Gade. Èske nou wè koze? Wè vagabon. Ou ki kite gen isi mesye? Sanble ak janm de bwa. E ou ki sanble ak janm de bwa? E ou? Mwen m pa ta ka sanble ak janm de bwa pou gwosè. Pou gwosè w la. Kite janm de bwa la. Ouf mezanmi fanatik yo m pa renmen lè nap pase sou videyo a nou pap abòne nou pap like fò nou edem avanse ou konprann map fè nou ri yon moun paka dim ou gade videyo sa menm si ou te nan strès pou pa ri m pa renmen lè nap pase sou yo pou nou pa abòne e pou nou pa pataje l avèk zanmi nou epi tou mezanmi e nou konn bagay yo pa osi fasil jiskaprezan se sou yon ti telefòn map fonksyone toujou se la map ban nou plezi de tout fason si gen moun ki enterese gade videyo yo si w vle ede m menm si avèk yon laptop m pap gen pwoblèm nimewo telefòn mwen se 849 253 50 58 paske mwayen yo pa twò nòmal men nou vle travay pou popilasyon an si gen moun ki gen volonte nou pap gen pwoblèm ansanm avè w nimewo nou ankò se 849 253 50 58 Ayy one love tout fanatik mwen renmen nou e map travay poum met plezi pou nou. Yon moun kap gade video sa, li pa j'aime, li pa abòne. Misye pral kraze peyi a. Ou pou wè se mouri la mouri. Jesus! Ah! Oh my God!